Bese, bese tèt ou. Kote. Vwala, se jan n ap gade a la. E vwala, e nan moman n ap pale la a. Swen nan airport la, kòm nou konnen gen yon pakèt moun nan sosyete a, gran fonksyonè, ansyen palmantè, ke ULCC te epengle nan yon rapò kote yo te achemine rapò sa nan pakè a, jou ki te lendi ki sot pase a. Lè n te analize dosye a, dosye yo, rapò yo, si vous voulez, komisè gouvèneman an te deside envite moun ki epengle pa ULCC pou yo te vin nan pakè. Kòm nous autres, en tant que commissaire du gouvernement, chef de la poursuite pénale, nou te envite tout moun sa yo pou yo vin di nou de sa yo repwoche yo. Dwòl koyensidans, yè swa, de trè ta, sèvis de ransèyman ban m, gen yon dam ki se ansyèn direktris adjwent ona, ke ULCC epengle, ki répond au nom de la dame Modeste Stéphanie. Donk nou te entèdi l pou l kite peyi a, li pa t konnen. E kòm de fèt, nou mete li an eta pou sa ke n konnen ULCC repwoche yo. Nòmalman, m pa t ko deside desène mandat d'amener contre quiconque paske m pa t ko tande yo. Men kant mwen okouran gen youn ladan yo k ap jete l, ebyen pakè a te la e kòm de fèt, pakè a mete l anba kòd. A byento. Èske tout moun, èske tout moun nou pral oblije mete mandat d'amener dèyè rès moun yo pou yo pa sove? CG. CG.